yon videyo de. Bonjou, bonswa tout moun, kòm ou wè l deja, m avèk babe. Se Mimi avèk Yves, nou retounen ankò pou ou avèk yon lòt videyo, guys. Jodi a, se kote nou prale, babe? M pa renmen sa. Bon, nou poko antre nan bagay la, ou gentan ap mande kote nou prale. Nou prale. Ey, premye bagay n ap mande w, guys, e kòm ou konnen l deja, e premye bagay ou gen pou fè, depi ou fèk pati sou chanèl sa, ou konn sa pou fè deja, silvouplè. Abòne! Se abòne, e yon fwa ou fin abòne, otomatikman ou fè pati avèk e beautiful couple sa, hein. Oh yeah. So guys, guys, si w gade lòt videyo nou an, nou te poste yon videyo ke Mimi avèk Sa w ap manyen la? So guys, jodi a e premye jou randevou doktè nou. Konnen Mimi ansent, e premye pitit mwen. So, nou pral nan doktè pou yo pral fè, yo pral skane vant lan, e pa skane babe, ultrasound. So, jodi a e premye jou. So, nou pral wè sa doktè a pral di nou. Guys, ansent pa fèt pou tout moun, ok? Gras yo kòmanse ap desann? Gras yo monte, yo desann, Bondye reponn tout priyè nou yo, Bondye kòmanse reponn yo. Amen, se sa li ye. Kite gras yo tonbe, kite yo tonbe. Anpil bagay k ap mache, guys. Se lopital la nou pral antre la. E kòm nou konnen l deja, guys, e rete branche, e ou konnen nou pa ka antre nan chanm prive ansanm avè w. Non, nou ka montre yon ti videyo, w ap konn, w ap konn, w ap filme ti piti pandan y ap fè l. Rete branche, n ap montre w pou plis, ok? Ok, guys. Put your chair right here. We're not gonna find a sex today, right? I don't know. No, I don't want you are. You don't wanna know. No, I wanna do it when I do. You can, I could send you the result, but I don't wanna know yet because I'm gonna do like a gender reveal. Okay. Yeah, so I Well, wanna. Oh, you can lay down. All right, what is your name and birthday? Sa e foto yo bay nou, guys. Zong mwen tèlman lèd, pa gade zong mwen. Se trè foto. Baby's first picture. Camera. Think about. So utilize that package to its strengths and So guys, nou nan machin nan kounye a, nou pa t ka rekòde anpil anndan, paske yo gon lwa, ou pa ka rekòde anndan lè y ap fè, lè y ap skane timoun nan. So, nou te kòmanse rekòde, apre sa yo di nou non. So, nou gentan fini. It's against the law, buddy. It's against the law. So, babe, ou pa gen w ap di? Hein? Sa w ap di? What do you said, what do I think? I think it's a baby. Nou konnen w bebe. Pa menm gen fòs menm, guys. Pa gen fòs ditou, non. Oh, She's weak. M pa gen fòs, m pa ka pran sant, gon pil manje m pa ka manje. Lè moun te konn ansent, te konn ap di yo malad, m panse enteresan yo te konn ap fèt. E kounye a m santi sa. Kòman di bagay la ankò? Lè w, Kòman ou pa? Ou pa konn doulè? Lè w pase, lè w pase. O, ti kochon te konn mande manman l poukisa bouch li long. Non, lè w konn, lè w konn doulè. Non, poko. W ap pase remèd, kòman bagay la di? M pa konn sa, m jis pa konn, m konn pa ti kochon an. Hein? M konn pa ti kochon an. Lè manman, lè ti kochon an di, manman, poukisa bouch ou long? Li di, w ap vin devan, w a konprann. Fini, kounye a n prale, hein? E kòman sa te ye? Te byen, te byen pase, m te kontan. E ou pa montre foto jèn jan? Foto, m poko konn sa li w ap di jèn jan. Di, kisa w panse li ye? Hein? Kisa w panse li ye? It's a baby. Kisa w panse, yon fi, yon gason? Nou, mwen menm avèk Babe parye. Paske nou pa konn sa timoun nan ye. Mwen menm, kisa w panse l ap ye? Sa k vini an? Sa k vini an l ap pran, but kisa w panse l ap ye, cheri? Ou, nou te fè paryaj la deja. M poko konn sa l ye. Yeah. So, nou parye pou 100 dola. Moun ki genyen an, si m genyen, l ap ban m 100 dola, si l genyen, m ap ba l 100 dola. Bon, e ou k di m ann parye jiska mentnan pou 100 dola, m poko parye ansanm avè w, m poko konn sa l ye. Non, fò w guess anvan nou konn rezilta, cheri. Non, fò m konnen avan m guess. Oh, ou pa so smart, ou pa smart. You cheating. You cheating. Oh. But so far, I think it's a baby. We all know it's a baby. Is it a girl or a boy? You think it, li panse se yon boy because li vle yon gason. Mwen, m panse se yon fi. Mwen, m pa care. Li te mèt yon gason, te mèt yon fi. Ok, wè, ou panse se yon fi paske ou vle yon fi. No, I don't, m pa care. Non, m pa nwi, nenpòt sa k vini, fi baton. No, but ou te di ou panse se yon gason. But ou menm ou te di ou panse ou vle yon fi. But ou menm ou di ou panse se yon gason. Mwen menm m di w nenpòt sa k vini m ap pran. Men ou te di ou panse yon gason l ap ye. Non, m poko panse. Paske chak lè l ap manyen vant mwen, li di kijan ti gason m nan ye. How's my baby boy? How's my baby boy? Nenpòt jan l vini n ap pran. Ou konprann? Jèn gason ap vini soon. Jèn gason, tande, jèn gason. Ou pa konn se gason, ou ka e fi sèlman ou gen nan men w, wi, babe. E wi? Yeah. E ou menm sa w gen? Mwen ou konnen, e premye pitit mwen. Nou pral gade. Rete branche, guys. Nou pral rekòde pou ou. Tout etap sa, vi nou pral chanje, diferan bagay pral pase. Ou prè pou manman? Of course, m nan manman deja. M just potko poze yon timoun, men m manman. Oh, ou konnen sa? Ok, manman deja. M leve timoun, ti sè m yo. E mwen k pi gran, guys. Mwen k pi gran sè. So, m gen ti sè, m gen ti frè. E tankou e mwen k leve yo. So, m te tankou yon manman. Yon sèl bagay m potko fè, m potko ansent pou m pote yon timoun, but m konn kijan pou m take care yon timoun, m konn kijan pou m leve yon timoun, paske m fè l deja. M just potko pote kounya, se kou pa m pou m al pote nan vant mwen. But m ka, ou konnen, m ka fè l, pa vre? Èske w panse m pral fè bon manman? Di moun yo, sa w panse? Oh, yeah, I mean, you already a good mama. Oh. Hein? Yeah. Yeah, ou se yon bon manman deja. Kòm ou di, jis pou ou gen timoun nan. Men ou pase maladi manman deja. Yeah. Ok, guys, make sure nou abòne, rete branche. Ebyen, se te yon plezi, guys. Se premye vizit lan sa. Ou konprann? E dezyèm, twazyèm, katriyèm, jiskaske bebe an deyò. Yeah. E n ap konnen tout sa k ap pase. E branche. Ciao.